pa m se Maxo Charles. Non pa m se Philippe Junior. Ok, m ap salye chak grenn moun k ap li live lan, espesyalman nou menm jounalis ak kameramann nou la. Bon, pwoblèm kann tè a se pa yon bagay ki, se pa yon bagay ki osi fasil pou moun ki poko konnen l. Mwen menm se premye fwa m fè eksperyans lan m ale. Lontan yo te konn di te konn gen Hamilton dèyè a k ap pran moun. Bon nou pa t wè sa. Mwen kite lekòl mwen, m te vini an pwovens. Pandan m vini an m tou jwenn afè kann tè a, m tou di bon m pran. Byenke manman m pa t vle kriye, m te di m ap fè wout la. Nou sò, nou fè anbakasyon a lendi espas minui, nou fini blòk 2 zè epi n derape. Nou kouri kannal la, nou pran Lagonav, nou kite Lagonav, nou fè Omòl a 4 è dan laprèmidi, nou rete n dòmi. Nou te soti la 97 moun, gen 6 nèg Omòl ki di y ap fè wout la ansanm avèk nou. Nou pran yo espas inè, n kite Omòl, nou travèse Kanal di Van blòk 3 zè di maten. Ak 8 è nou fè Kiba. Nou fè omwen 3 jou ap kouri sou tè Kiba, nou pran Mayisi, nou kite Mayisi, nou pran Bakora, apre nou pran Banès, nou kapote, nou pran kanal la. Lè n vin pèdi tè, nou fè 3 jou ap kouri. N ap kouri lanmè san ke n pa wè tè, e mizi syèl la avèk lanmè a sèlman. Nou te toujou rete motive. Pa t gen moun ki t ap fè tèt cho pou tounen. Manje n vin fini, manje nou fini sou 4 jou. Dlo nou fini, paske n pa t pote ase, n panse n t ap fè omwen 3 ou 4 jou, n t ap gentan peri. Gen moun ki pa t ka reziste, yo te oblije bouyi dlo lanmè a yo bwè l. Gen tou ki te koupe sitwon mete nan po pou yo ka bwè dlo a. Mwen menm, m bwè l yon premye fwa, lè m wè li fè efè nan gòj mwen, m oblije pa bwè l. Tout moun ap kriye, ou gen bonbon an nan valiz ou, ou pa ka manje l paske ou pa gen dlo. Dènye jou pou nou peri tè, byenke yo te fè, kapitèn amatè kann tè a te fè wout pa l. L al fè espedisyon. Lè moun yo vin wè bato pa ka wè yo, paske a plizyè repriz gen bato k pase, moun yo retire ma yo sou yo, y ap sinyale yo pa wè nou. Yo di fòk amatè a retire sa l te fè a yon fason pou Hamilton ka wè nou, pou n ka jwenn dlo, paske moun yo pa t ka reziste ankò. Bon, vwal lan vin deralenge, n pa t gen ase gaz, kòd lan deparye ladan, gaz nou sou fini. Ti rès ki rete a, nou oblije ap konsève l, si toutfwa ke n ta wè yon tè, pou n fè motè pou n ale. Bon, lè moun yo t ap fè tèt amatè a cho, li te oblije al defèt sa l te fè a yon fason pou bato ka wè l. Nou retire l. Tout moun te oblije ap kriye paske nan espas nou te ye a, e sèl Bondye ki te ka sove nou. Paske n pa janm wè tè. Epi tè a te devan nou, nou pa ka wè l paske l plat. Li defèt li, vwal lan deralenge, nou pran grenn chabon n mare nan vwal lan, nou mare kòd epi n mare l nan kòd la. Tout moun te oblije ap kriye, mwen menm m te kouche anba, dòmi te pran m. Lè m pantan, m tande y ap fè bri. Lè m pantan, yo di yo yon bato. Lè m voye je m dèyè a, m wè bato a. Aprè yon 3, 4 minit, nou vin wè bilding yo. Yo di, gen yon eleman ki te devan, li di, men l ap gade bilding yo. Moun yo te tèlman pa kwè, yo di non se bato. Lè yo di non sa pa ka bato paske yo wè yo an kantite. Epi nou te kouri. Nou kouri pou n antre. Gen yon ekip chaloup gwad ki te atè a. Yo wè nou nan kanal la epi yo pran direksyon. Y al dèyè nou deyò a, lè yo vire yo pa wè nou. Nou pase kite yo, nou antre atè a. E mwen te sou motè, mwen menm avèk misye, avèk yon lòt patnè k rele Enòl. Enòl te vin al met rad sou li, m te dèyè a. Pandan m dèyè a, m te ouvri motè a. Lè m voye je m dèyè, m wè ti chaloup. M pa wè chaloup, m pa wè kò chaloup la non. M wè ti ral la, m wè ral lanmè a tou blanch. Epi m di sa s on chaloup ki dèyè a wi. Distans pou n fè motè pou n gentan kouri, kouri pou n ekate yo, l gentan prèske rive sou nou. Lè n rive, lè li vin rive sou nou, epi l kanpe, nou oblije desann vwal la. Nou etenn motè a paske n te an nesesite, n te bezwen dlo. Yo kanpe, nou rive espas 4 è. Nou rive tou pre tè a, si n menm fon ti avanse toujou, n ap atè nèt. Epi yo t ap pale ansanm avèk nou, kòmanse pale, pale, gen 3 chaloup gwad ki vin ankò, gen youn k al kanpe nan tèt nou an, yon fason pou n pa lage kò nou nan lanmè, ni pou n pa ouvri motè pou n al atè tou. Yo pran nou met nan Hamilton lan espas 8 è di swa. Yo pran nou, yo mete n nan yon premye Hamilton. Nou dòmi sou li. Bon, byenke nou te swaf dlo, lè n rive yo pa ba nou dlo, yo ba nou sewòm. Yo fè nou bwè sewòm, yo ba n manje a, men tretman pa t tèlman osi fasil pou tout moun paske yo ba w omwen yon louch diri san lwil, san sèl. Yo ba w li, yo pete yon mamit pwa, yo vide demi ladan, yo ba w li. Bon, n pa t gen manje, n pa t gen lechwa, nou oblije manje l. Nou dòmi sou li, nan demen si Dye vle, yo pran nou vin gen de lòt Hamilton, yo fè n fè de pòsyon. Yo met yon pòsyon nan youn, lòt pòsyon nan yon lòt. Yo pran nou nan dimanch, nou dòmi n fè lendi sou premye a, madi yo mete n sou lòt la. Menm kote a yo derape ansanm avèk nou, men yo pa t janm di nou si se Ayiti nou prale. Sèlman nou nan bato a, n ap kouri lanmè. Yo fè yon jounen, yo fè yon nwit. Nou sou bato a, apre lè n rive nan mitan kanal la, yo travèse nou tout sou yon lòt gwo bato. Lè n rive n jwenn yon entèprèt ayisyèn, kòmanse pale, pale. Nou fè 2 jou sou li. Li te di nou y ap tann desizyon premye minis lan. Li di maten l pale ansanm avèk nou, li di nou gen tout chans tounen Lèzetazini ke Ayiti. Bon, m pa konn si se yon kout pawòl, yon fason pou nou pa fè dezòd abò a. Epi nan mèkredi aprèmidi, li vini, nan mèkredi swa, li vini, l ap kriye, lè l mande sa k pase, li di Ariel Henry mande pou yo tounen nou bak. Lè kounye a, nou vin konnen n pou Ayiti. Nou pa vle rete abò bato ankò, tout moun se mete yo lakay yo, mete yo atè pou yo al lakay yo nan jedi. Li di n ap atè jedi espas 9 è. Epi jedi nou Okap vre. Nou Okap blòk 10 è. Yo mete nou atè ak 11 è nan gad kòt Okap lan. Menm yon sovtaj, yo te ba nou chak yon sovtaj. Men entèprèt lan te di sa l tou pou nou. M pa konn kòman yo fonksyone, si sa, nou te jwenn yon polisye, li di nou, li gen 3 zan nan domèn lan depi l ap travay, chak moun ki vini yo toujou remèt sovtaj lan. M pa konn si se verite a, si se manti. Lè n rive atè a, yo te pran sovtaj lan nan men nou. Epi yo ba nou chak la yon Pringles epi yon bidon dlo. Lè n rive, yo te fè n siyen yon chèk ki te gen 7500 dola pou chak moun. Bon, byenke m te tande gen lòt moun ki t ap pale, yo di kòb lan e 150 dola Leta ameriken te bay pou chak moun. Yo koupe l an de, yo pran 75, yo ba nou 75. Sa m pa tèlman fin apiye lòt moun yo paske m pa t wè. Gen kèk ki ta va di m gen yon ti kòb. M kite yo, m te fin pran pa m lan epi m benyen, nou met lòt rad sou nou. M kite Okap espas 2 zè dan laprèmidi, m antre Pòtoprens. Lè m rive, m te gen difikilte sou wout lan. M antre, m rive ayewopò a 8 è, epi m gen yon kouzin mwen ki te ret Dèlma 75, mwen menm Kafou m ta prale, vi avèk sitiyasyon, pwoblèm Matisan, m te oblije pa t riske vin. M al dòmi Dèlma 75, nan demen si Dye vle m desann Kafou, m dòmi samdi epi m pran chaloup m antre lakay mwen. Kounye a la, nou sot esplike pakou a. Kisa ki te motive nou, nou menm ki lan zile Karayib, lòt moun ki soti tou petèt e lan komin petèt Koray oubyen Pestel, kisa ki te motive nou al pran lanmè a pa rapò a kantite ke nou te ye a? Bon, vi avèk sitiyasyon n ap travèse la, ou te oblije met kò deyò al chèche lavi miyò. Paske ou an Ayiti, menm manje pou w manje, se, m mèt di se, kòman m te ka di mo sa? Menm manje an Ayiti se liks. Ou pa ka jwenn li pou manje, travay pa fasil. Wè m oblije, m kite lekòl mwen, m al riske vi m nan lanmè. M al pran kanntè, bon m t al chèche lavi miyò. E m kanpe sou sòl lan la, nenpòt kanntè k ap fèt la, m prè pou m tounen ankò. Malgre sitiyasyon an, malgre sa w tande lan radyo konpatriyòt nou oubyen w ap gade sou entènèt la, konpatriyòt nou ki soti Chili ap viv e malgre tou lòt sitwayen ki dispoze ki fè kanntè atravè depatman Grandans oubyen ki nan Sid, enben yo bloke sou baz Guantanamo a Kiba, w ap toujou kontinye ale? Wi, m ap kontinye. Bon, yon grenn mesaj mwen te ka voye ak chak moun, kit ou te gen nan tèt ou pou pran kanntè ou pa t gen tou, Pakou an pa ase fasil. An bon kreyòl, ou deja gason deja, se met grenn nan bouda w pou fè wout lan. Paske ou p ap wè tè, w ap fè 3 ou 4 jou ap kouri, ou pa wè tè, ou pa wè anyen, menm syèl la epi la.